Lapè Bondye avèk nou. Jodi a m vle pale nou kòman Bondye gran. Yon fanm apre 17 fos kouch, 14 an pa ka fè pitit. Bondye vin ba l pitit. Ou pral tande temwanyaj sa a. Bondye se yon Bondye ki gran, Bondye se yon Bondye ki fidèl. Yon fanm yon sèvant nan legliz nou. Depi 2002, li marye e chak fwa l ansent, apre 4, dèfwa 5 mwa ansent, pitit la tonbe. Li pèdi pitit la. Pandan 17 fwa l ansent, li 3, 4, 5 mwa, apre sa pitit la tonbe. Nou te pwofetize sou li, nou di pa pè, sèvant. Gon jou k ap rive, Bondye ap ba w pitit. Nan 2016, kòmansman 2016, e nan mwa janvye, Bondye ba nou yon vizyon kote nou wè plizyè moun ansent anndan legliz. E nou te pataje pandan nan yon sèvis, nou te pataje sa avèk legliz. Nou di gen plizyè moun Bondye pral fè ansent. Ebyen, nou te nan yon 21 jou jèn, sèvant lan fè yon ve a Letènèl. Menm jan Àn nan Ansyen Testaman, li pa t ka fè pitit, li t ap pran mepri. Ebyen, li t al nan tanp lan, li t al lamante devan Bondye. E li te fè yon ve a Letènèl, li te di, Letènèl, si w ban mwen yon pitit, m ap konsakre l pou l sèvi w. Pandan l t ap lamante konsa, sakrifikatè Eli parèt, li di, Fanm, ki lè w ap sispann bwè? Li di, Non, mèt, se pa sou sèvant ou sou, men se lamante m ap lamante pèn mwen devan Bondye, paske m gen dèzane m pa ka fè pitit. E sakrifikatè Eli te di l konsa, Lòt ane lè konsa, w ap gen yon bebe. Ebyen, se konsa sèvant lan te fè yon ve a Letènèl. E apre pwofesi ke l resevwa, ebyen, Bondye te arive ba l pitit. Ebyen, ane sa a, kòmansman ane 2017 la, li gen bebe a nan men l. Gen anpil moun k ap koute nou, k ap gade nou la, ou pa ka fè pitit. Ou gen konbyen ane ou marye ou pa ka fè pitit? Pa pouvwa Sentespri a o non de Jezi de Nazarèt apre nan fen videyo sa avan nou fini paske nou pral montre w videyo de temwanyaj epi foto de temwanyaj fanm sa nou di w apre 17 17 fos kouch 14 an li pa ka fè pitit Bondye ba l pitit n ap fè yon priyè E pa lafwa nan non Jezi de Nazarèt, se pou gen bebe paw la. Nou di o non de Jezi se pou gen bebe paw la. O non de Jezi se pou gen bebe paw la. Lòm pa ka fè anyen. Jezi ka ba w bebe. Se pa nou k pral ba w bebe a paske nou pa kapab men Jezi nan Jezi ap ba w bebe. Donk nou se yon enstriman nan men Jezi. Paske labib di pou nou priye pa lafwa. Lè nou priye pa lafwa, Jezi aji. M pral fè yon priyè pa lafwa e menm anksyon sa k te pèmèt sèvant sa a rive gen bebe. E san konte anpil lòt moun nan legliz la ki pa t ka fè pitit, ki fè pitit, sa k te gen fanmi yo dèfwa nan lòt peyi ki pa t ka fè pitit, yo vini, priyè fèt nan non Jezi e Jezi bay pitit. Menm anksyon sa a, menm pouvwa sa a, ap arive ba w pitit. Jezi ap arive ba w pitit la. Donk, ann al gade temwanyaj sa a, epi apre, n ap fè priyè a pou ou. Pou moun ki la k pa konnen. Amen wi, gloire à Dieu. Sè, nan ki ane ou te kòmanse? Nan ki ane? 2002. Jésus. Chak fwa l ansent, kan l rive nan yon kèlke mwa, li pèdi pitit la. 2002 pou rive li fè 16, 17, li fè 17 fos kouch. M ap di l, repete ankò, l fè 17. Li pèdi. Fi kòm gason. E lane dènyè, nan 21 Ay, ay, ay. Menm jan avèk Àn, li vin nan tanp Bondye a, e l fè yon ve a Letènèl. E men li. Kenneth. Li rele l Debo. Ann Deborah, pas, pas, Ann Deborah. Ann Deborah. Deborah se te jij e pwofetès. Amen. Menm jan Àn te prezante Samyèl kòm pwofèt maten an, etan ke sèvitè de Dye, aple pa Dye, mwen wen w Debora kòm pwofetès. Devan Letènèl nan non Jezi de Nazarèt. Se pou wen a pouvwa. Pou kraze tèt dyab la, pou yo peye tout sa yo te fè frè ou yo avèk sè ou. Menm jan Debora kòm jij te kanpe pou pèp Izrayèl la, se konsa pou kanpe. Gloire à Dieu! Ah, se fanm ki pral kanpe a puissance de Dieu. Oh yes! L ap pran yon temwanyaj kote l pase. Amen, amen, amen. Ah, gad on Bondye. Mèvèy. Gad on Bondye. Gad on Bondye. Di gad on Bondye. Di gad on Bondye. Di Bondye sa gran wi. Si w pa vle konn sa gran wi. Si w pa rekonèt sa maten an gran wi. Amen. Si w pa rekonèt sa maten an gran. Pandan nou nan dosye sa, nou pa ka kite lòt dosye. Amen. Bondye te ban m yon vizyon, lè m gade m wè legliz la plen bebe. Pitit. Sa yo se yonn nan bebe yo. Ou sot wè videyo avèk foto, yon gran temwanyaj ke Bondye bay, imajine apre 17 fwa ke dam sa te ansent, e chak lè l ansent li pèdi pitit yo, ebyen apre 14 an de maryaj, Bondye vin arive ba l pitit. Nou pral fè priyè pou ou, Nou vle w aji lafwa w nan non Jezi de Nazarèt pou w kapab resevwa bebe pa w la. Gen yon dam ou yon sè k ap kou gade nou la kounye a la. Ou gen konbyen tan ou pa ka fè pitit? Ou gen konbyen tan ou marye? Okontrè, fanmi mari w ap ba w anpil pwoblèm akoz ou pa ka fè pitit, ou pran anpil imilyasyon. W ap gade m la a, e pandan w ap gade w di, Senyè, fè m gras. E Senyè a tande vwa w. E Senyè a tande vwa w, Senyè a tande vwa w, ou pral gen bebe pa w la. Nan non Jezi mwen deklare ou pral gen bebe pa w la. Ane sa se ane pa w li ye, ou pral gen bebe pa w la nan non Jezi de Nazarèt. Gen yon lòt moun k ap k ap gade nou la aktyèlman pandan ou tonbe sou videyo sa w ap gade, ou di Senyè ou gen konbyen plizyè fwa chak lè ou ansent ou pèdi pitit la, chak lè ou ansent ou pèdi pitit la. Bondye pral delivre w. Bondye pral delivre w. Bondye pral delivre. Aktyèlman ou ansent. Pandan w ansent, ou ansent lan, sa k nan lespri w, w ap di Senyè tanpri pa kite m pèdi bebe sa a. Ou kriye devan Senyè a, Senyè a tande kri w. E Senyè a deklare bebe sa w pap pèdi l. O non de Jezi mwen di w bebe sa w pap pèdi l. O non de Jezi bebe sa pap pèdi l. Gon sèvant kounye a la. Ou chita avèk mari w. Pandan w chita avèk mari w, n ap gade videyo sa a. Ou di, Senyè, di yon mo pou mwen. Senyè a di yon mo pou ou. Ou chita avèk mari w, nou tout de aktyèlman ap gade videyo sa a. O non de Jezi de Nazarèt, mwen deklare w ap gen bebe pa w la. N ap gen bebe pa nou an. Nan fanmi sa pral miltipliye. N ap gen bebe sa nan non Jezi de Nazarèt. Gen yon lòt sèvant k ap gade nou la. Ah, gen yon moun ki te di w pa an dwa fè pitit. Se tande w a tande bebe. Se tande w a tande afè pitit. Okontrè, yo mare vant ou pou pa fè pitit. Nan non Jezi de Nazarèt, mwen deklare ke vant ou delage. Mwen deklare ke w fè bebe. Mwen ranvèse malediksyon sa yo te pwononse sou ou a. E mwen deklare nan non Jezi de Nazarèt w ap fè pitit. Nan non Jezi ou gen pou fè pitit. Ou pa bezwen pè sèvant. Ou pa bezwen pè Bondye ap batay pou ou kounye a. Bondye ap batay pou ou kounye a. A tout moun ki pa ka fè pitit. Lapriyè pa gen limit. Bondye pa gen limit. Bondye konn fè wout kote pa gen kote pa gen wout. Mwen vle w mete yon men sou vant ou epi mete yon men swa nan telefòn w ap gade l nan TV nan konpitè mete yon men mete yon men sou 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 ekran sou ekran telefòn ou sou sou screen telefòn ou sou ekran telefòn ou ekran TV ekran Kèlkeswa sa w ap gade a, mete men dwat ou sou ekran an, mete men w sou vant ou kounye a la. Nan non Jezi de Nazarèt, mwen deklare, mwen kòmande, e m mare tout dyab yo, e m chase yo nan non Jezi ki te kapab anpeche w pou fè pitit. O non de Jezi Nazarèt, mwen chase dyab sa yo, m deklare pou miltipliye. Tout moun ke vant ou mare nan, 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 nan twou dyab, Vant ou mare devan kay bòkò, devan bawon, nan simityè, kèlkeswa kote vant ou yo te ka mare vant ou, nan non Jezi mwen deklare, mwen deklare nan non Jezi se pou vant ou demare, mwen deklare se pou libere, mwen deklare se pou fè pitit nan non Jezi de Nazarèt. Tout moun ki pa ka fè pitit k ap gade videyo sa, pa pouvwa Sentespri, mwen deklare fè pitit, mwen deklare o non de Jezi se pou anfante yon pitit. Mwen deklare o non de Jezi se pou anfante yon pitit. Mwen deklare ane sa, lòt ane lè konsa, se pou gen yon bebe nan men w nan non Jezi Nazarèt. Nan non Jezi Nazarèt, tout espri, kèlkeswa se, kèlkeswa se fribòm ki te ka koz ou pa ka fè pitit. Mwen chase tout fribòm, mwen chase tout bagay ki te ka koz nan non Jezi. Mwen deklare se pou gen yon vant nèf kounye a, yon vant ki kapab anfante bebe, yon matris ki kapab anfante bebe. Tout moun, a, gen yon dam k ap koute m kounye a, doktè di w, ou pa ka fè pitit. Doktè di w pa ka fè pitit apre w fin fè yon operasyon, yon operasyon de fribòm, apre w fin fè operasyon, doktè di ou pa an dwa gen pitit. A, Senyè a di sa se manti. Senyè a di sa se manti. Nan non Jezi w ap anfante yon pitit. W ap gade mwen. O non de Jezi w ap gade mwen. Tande m, tande m, pou w ka konnen se avè w menm m ap pale. Se avè w menm m ap pale. Doktè te di ou fè operasyon, ou fè operasyon, Yo fin fè operasyon, doktè deklare w pa gen dwa janm fè pitit nan vi pa w. Pandan w ap gade videyo a nan kè w ou di, Ah, Senyè, w ap panse, gen de panse k ap vin nan tèt ou. Retire tout dout, pa gen anyen ki enposib avèk Bondye. Avè w m ap pale menm. O non de, paske sa fè m di avè w m ap pale menm, paske w apèn di ou kwè se mwen menm. Ou kwè se mwen menm. Ou apèn di sa, ou kwè se ou menm sèvitè ap pale. Nan non Jezi mwen di w se avè w m ap pale. Se ou menm Bondye enspire nan mwen pou m pale avè w. Bondye di pou m di w, w ap anfante yon pitit. W ap anfante yon pitit. Ah, lè doktè di fwen, pwen. Bondye di pwen, ale alalin. Lè bon, si doktè di pwen final, pa gen anyen. Bondye di pwen, ale alalin. Doktè te di pwen final, pa gen anyen, ou pa ka fè pitit. Bondye di pwen, ale alalin. On lòt chapit nan lavi w pral kòmanse. Chapit ki pral kòmanse, ou pral anfante. Doktè te di ou pa ka fè pitit, ou pral fè plizyè pitit. An non Jezi de Nazarèt, mwen deklare sa. Gen yon sèvant k ap koute m, ou kòmanse antre nan laj. Ou kòmanse antre nan laj, menm jan, menm jan avèk Sara te antre nan laj. Kon w ap gade videyo sa, w di, a, m antre nan laj, kounye a la, e m antre nan laj, m pa ka, pou m pa fè pitit ankò. Tout bagay fini. Senyè a di pa gen anyen k fini. Ou antre nan laj se vre. Sara te antre nan laj se vre. M te ba l pitit. Senyè a di menm jan m te bay Sara pitit, m te bay Abraram pitit a 100 tan, se konsa m ap ba w pitit tou o non de Jezi Nazarèt ou gen pou anfante paske Bondye ap fè yon mirak. M santi Bondye ap fè dè mirak pou dè fanm k ap koute. Pataje videyo sa. Pataje videyo sa paske gen yon onksyon, gen yon onksyon k ap transfere nan videyo sa e w ap dè nouvèl, dè moun k ap gade videyo sa, k ap tande videyo sa, Bondye pral pral fè nou ansent nan non Jezi. Se pa mwen k ap fè, se pa mwen k ap fè, lòm pa ka fè mirak, men Jezi kapab. Priyè sa se yon priyè pa lafwa, Jezi kapab. M wè mirak Bondye fè, m wè bèl bagay. Pwoblèm nan se pa pwoblèm Bondye, se pwoblèm pa nou, dèfwa nou pa gen lafwa. Jezi è le menm yè, ojodwi, etènèlman. Li di kenpòt pwoblèm nou genyen, leve w dan lapriyè. Mwen priye pou ou nan non Jezi de Nazarèt. E pa onksyon di Sentespri a, pa pouvwa di san de Jezi ki te koule sou le bwa di Kalvè, e o non de Jezi mwen deklare w ap ansent. Mwen deklare lòt ane! Lè konsa, se pou gen yon bebe. Se pou tout moun. Se pou ènmi an wont. Sa k pa vle w ansent yo, se pou yo wont. Pataje videyo sa. E subscribe chanèl la. Pataje videyo sa, like li, e pase l avèk lòt moun. Ou gen fanmi w ki pa ka fè pitit, ou pa ka fè pitit, ou gen zanmi w, pataje videyo sa, pou yo kapab aji lafwa yo, pou yo ka jwenn bebe pa yo a. Pa pouvwa Sentespri a, o non de Jezi de Nazarèt, ki è le Wa dè wa, le Senyè dè senyè, le Dye ki sov, le Dye ki libè. Si w potko konvèti, al nan yon legliz, konvèti. E lè w fin konvèti, si w pa ka ansent, ou poko konvèti, m ankouraje w al nan yon legliz. Fè yo konvèti w e fè pastè a priye pou ou e Bondye ap ba w bebe a. Dyab ki mare w la, fò l chase. Ke Bondye beni w.